Rien n'est plus terrible que de se sentir trahi après avoir eu une confiance aveugle. Sou panse sa, mwen vle rann omaj a Prezidan Jovenel Moïse. Aprè tout gwo sakrifis li fè pou l te mete nou sou yon lòt vwa. Se vre ke ou gen dwa pa renmen l, pou yon rezon ou yon lòt, men onore kouraj li p ap retire anyen e fyè de li. Sou pwen sa mwen pral prezante nou diferan pwojè ke li reyalize nan pakou li sou pouvwa, avan depa fòse ke li jwenn. Se vre ou ka pa wè l fè anyen, koz kantite povrete a ka fè w pa wè sa ke li fè. Pou m pa pale plis, pito m kite nou swiv, aprè na jije selon sa nou wè. E konnen misyon li kòm chèf deta, e konnen se enterè peyi a ke li t ap defann. Ah bon? Misyon pa m se bati yon sosyete, yon nasyon ki fè fyète nou tout. Depi premye jou gouvènman l lan, Prezidan Jovenel Moïse te angaje l anvè w pou l travay. Travay pou ou menm ak fanmi w ka viv miyò. E se sa l te fè nan 20 premye mwa gouvènman sa yo. Karavàn chanjman. Ranfòse sante. Pi bon polis ak lame. Bis lekòl. Kamyon pou ranmase fatra. Jodi a, gen yon nouvo etap k ap kòmanse. Etap pou remèt pèp ayisyen sa ki pou li a. Pou fini ak koripsyon an ki se lenmi pèp ayisyen k ap anpeche devlòpman peyi a. Nou pral mete enterè peyi a devan. Enterè peyi a se devlopman. Enterè peyi a se goumen kont kòripsyon. Sa ki pou Ayiti dwe rete pou Ayiti. Nou menm, plantè andwo nan komin Chansòl nan depatman Nòdwès, nou gen 165 ekta de tè. Se perimèt andwo ki pi gwo perimèt sou depatman an. N ap travay a yon mwayèn de 240 plantè. Nou wè manyòk, nou wè pwa, nou wè mayi, e nou wè bannann, yon jèn ti bannann ki trè bèl. Mwen menm, m se Pierre Chalmay, m se prezidan perimèt la. Koulye a, jounen jodi a, gras a prezidan Jovenel Moïse, ki vin mete yon sistèm pano pou nou, depi gen solèy, solèy la se dlo ke l ye pou nou. Yon bèl pwa nwa, yon bèl jaden pwa nwa ki sitèlman donnen anpil, paske li jwenn dlo. Yon bèl jaden pwa nwa. Wi, menm solèy ki t ap kraze nou an, kounye a se solèy sa ki fè nou jwenn dlo a. Paske pye manyòk plante, pye pwa plante, pye bannann plante, e kounye a nou di mèsi paske solèy la voye dlo ban nou. Depi gen solèy nou gen dlo. Lè gen pwoblèm gaz sou peyi a, kòm nou konnen nan sa e mesye opozisyon yo t ap fè a, kote ti galon gaz, nou konnen ki pri te konn vann, gen ti galon gaz te konn rive nan 7, 800 dola, 1000 dola menm, avèk anpil presyon pou jwenn yon ti galon gaz. Nou menm bò isit Andwo se ri n ap ri, nou t ap mande Bondye ban nou solèy, depi nou gen solèy la, nou gen kantite dlo pou nou alimante, pou nou wouze tout tè nou, pou nou fè manje, pou nou fè jaden. Nou kontan, chak jou n ap priye pou prezidan Jovenel, n ap bat bravo pou li, paske depi w gen dlo, ou gen lavi. Bò isi an nou nan Bonal. Bonal sitye nan dezyèm seksyon Souchod, komin Answouj. Nou resevwa mwens ke 400 milimèt lapli pa an. Se yon zòn kote sitiyasyon ekolojik nou trè trè degrade. Sa fè kounye a avèk enstalasyon ponp a enèji solè yo nou pral ankouraje ekstrèmeman kesyon rebwazman an. Nou pral louvri de kanpay de sansibilizasyon pou nou kontinye mete pyebwa nan tout zòn yo pou pèmèt ke nou atire plis lapli sou zòn nan. Kanal sa yo te konstwi depi sou gouvènman Jean Claude Duvalier. E depi lè a, se avè yo ke n ap sèvi. E 86, yo te sibi dè domaj. E an 88, sou gouvènman Prosper Avril, yo te reyabilite sistèm yo. E ministè agrikilti te reyabilite 2 foraj bò isi an. Yo te vin tonbe an pàn pa la swit, an 2005, gen dè òganizasyon kominotè nan zòn nan ki vin reyabilite yo ankò e ki te mete de ponp sibmèsib ladan yo e depi lò ke y ap fonksyone. Mentnan, gouvènman Jovenel la vin avèk ponp solè yo pou amelyore bout dlo a pou peyizan yo. Alò, nesesite nou kounye a, n ap bezwen plizyè kilomèt de kano, swa an masonri ou an tuyotri, pou pèmèt dlo a rive pi vit nan jaden moun yo. Kontan, kontan m kontan, se si yo ta wè kè m pou yo ta wè kisa k nan kè m pou yo ta wè kijan m kontan. Kòsi menm si m di l nan bouch, yo ka pa konprann, men depi w kontan, m pa gen anyen nan kè m menm ki pa fè m kontan. Paske pou lemoman kounye a, nou te nan yon sitiyasyon, nou te nan sitiyasyon dlo, nou te nan sitiyasyon manje, paske se dlo ki te pou ban nou manje, nou pa t konn plante ti pwawo, e li nou te konn fè. Se depi nou gen dlo, nou pa gen manje. Se nou prezidan. Pou mwen menm, menm prezidan an, si pou sa m wè premye prezidan, paske m te konn vote plizyè fwa, se yon prezidan m premye fwa m vote, e m wè sa l a fè a, si tankou m te gen pouvwa, se yon klou m ta gen, m ta klouwe l. Nou felisite prezidan an poutèt apre nou fin apre mirak sa nou fin ap viv kote solèy la ap rale dlo ba nou. Nou felisite prezidan on fwa pou tout pou tout bèl bagay sa li vin fè la a. Lòske l te di l ap gen pou l pran solèy la, tè a, dlo pou l mete yo ansanm a moun yo pou moun yo jwenn manje nan asyèt yo, nou wè mirak la vre jodi a. Premye mirak m konnen ki te fè pa dlo se Moyiz ki te frape yon wòch nan dezè a, wòch la bay dlo. Dezyèm mirak la ki te fèt an Kana, Jezi fè dlo tounen diven. Men twazyèm mirak m ap viv jodi a, Prezidan Jovenel fè solèy tounen dlo. Sa se yon bagay, se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan nan lavi m. Se tann nou te konn oblije vin tann lè edh bay kouran pou nou jwenn yon ti dlo pou nou wouze. Men kounye a nou pa bezwen tann edh ankò, depi l fè sal 8 è, Donk dlo a ponpe, nou tout nou wouze jaden nou. 20 basen de sous, aktyèlman kote n ap pale a la, nou gen 192 pano ki enstale. Nou gen 56 kilowat disponib. E pano yo, se de bon pano de mak SolarWatt. 56 kilowat enèji ki disponib lan, kont lan sèlman pran 37. Nou gen 2 rezèv. Avan avèk enèji tèmik lan, pa rapò a pèt de enèji nou te konn ap gen nan liy nan, ponp lan te konn bay 1000, 1200, se sa k fè pafwa lè l boule tou lè l pa gen kantite kouran pou vire motè la, li konn fè l boule. Kounye a kouran nou disponib, pa gen priz, nou genyen 1400 galon dlo pa minit. Moun nan zòn Basen Desous, moun nan zòn Jòj, nan tèt kanal Pon Goden, moun nan zòn a Ti Lwi, nou te ka di moun sa yo, omwen, nou ta di mizè moun sa yo fini pou 20 a 25 an. E nou ta di bravo pou prezidan an, nou ta di bravo pou moun Basen Desous, mizè yo fini. E m pa vle se mwen ki pou pale pou yo, se pou nou chache youn nan benefisyè yo, pou nou fè pale, pou nou di yo sa k vini an, èske yo renmen l, ki sa l pote pou yo nan kominote a. Pou madam Estrevol Choniz, m kapab di Prezidan Jovenel mete gwo pwojè sa a nan ponp 36 nan Basen Desous. Bon se pou mwen menm. Paske Bondye fè m p ap mache sou kannal aswè ankò. Paske m gen 4 timoun san papa nan men m. Mwen menm ki manman yo, mwen menm ki papa yo. M ap mache. M ta fè komès, m pa gen lajan. Men gras Bondye, m gen jaden, m pa t ka jwenn dlo. Men gras a prezidan Jovenel Moïse, koulye a m gen dlo pou m travay, menm lè papa timoun yo mouri, men avèk Bondye, avèk prezidan Jovenel Moïse, Bondye ap pran swen timoun mwen yo. Paske mwen gen dlo poum travay. Administrasyon Moïse Jouthe la vanse ak plizyè chantye enfrastrikti nan depatman Sant peyi a. Konstriksyon wout Ench Sen Rafayèl la prèske rive nan bout li. Asfalt deja poze sou wout la soti Ench rive Piyon e travay yo ap rapouswiv. Wout tou nèf sa respekte tout sa yon wout dwe genyen pou evite aksidan sikilasyon. Nan sèten kote, teknisyen yo konstwi fose masone ak gabyon pou pwoteje bèl enfrastrikti sa a. La a nou onivo pon sou ravin Kayiman ak pon Koladè. Moun katye Lajèn ak Bowòk sonje move eksperyans yo te konn viv lè wout Ench Sen Rafayèl potko fèt. Depi wè dlo a desann, se lè dlo a fin bese epi lè sa nou ka, se nou konn pouse machin met deyò. Tout kote wè bannann sa yo la, lè dlo a desann li konn kraze tout bannann, kraze jaden nèt. Men moman sa la vin pa gen sa kounya wa konprann. Mizè nou konn pase labou, lè pou nou pase machin kole, gen de lè la yo dòmi fè nenpòt 2 3 jou la, yo pa ka pase, nou menm menm lè nou sot Sèka nou sot Tomasik ou rive bèt an nou, lè nap pase anba nan twou a la nou pè, wout yo prèt a ou prèt a vide anba nan falèz, machin menm se veye pou machin pa vide w anba, lè de lapli machin kòmanse depi anlè a, epi ou wè lin machin nan de bò, si w pa veye w machin ap vin moute sou ou yap glise. Pa gen wout, timoun ap al lekòl se danje ye, moun ap rele anmwe nou pat gen wout. Pa ka gen devlopman san konstriksyon wout, se sa chèf leta a kwè. L ap kontinye pote pwojè yo tout kote anndan peyi a pou satisfè atant popilasyon an. Di prezidan an mèsi pou wout la l fè nou jwenn epi tou sa k pou pale l mal yo pale l mal men sa k pou pale l byen tou yo pale l byen. Nou satisfè de sa. Sou kote reyalizasyon wout Ench Sen Rafayèl, yon pon ki mezire anviwon 68 mèt ap konstwi sou rivyè Gwayamouk, vil Ench. Chantye sa a avanse a 70 pousan. Li ta dwe fini nan 2 mwa, daprè enjenyè responsab la. Konstriksyon yon biwo pwoteksyon animal ak vejetal demare tou nan Papay, yon pwojè Direksyon depatmantal agrikòl Sant. Nan komin Mayisad, gouvènman ap konstwi 2 gwo pon, youn ki mezire 63 pye ap fèt sou rivyè Rio Frio ak lòt la sou Pas Bonbon. Konstriksyon 2 pami 3 dalo deja acheve sou Pas Naran. Rivyè sa a te konn bay moun Mayisad anpil pwoblèm nan sezon lapli, daprè majistra Hubert Duchesne. Sa vle di nou te konn rankontre anpil difikilte pou moun ki malad, yo ban nou lopital de referans ki se Hinche, nou pa kapab ale. Ou kapab wè la rivyè sa la se gras a prezidan Jovenel ki te vini la, ki wè rivyè a te pran tout lari a. Ou kapab wè bò ponp lan se la rivyè a te ye, e nou i fè yon kiraj ladan l la ki koute omwen 16 milyon de goud, i fè kounye a la ou wè rivyè a vin gen ali sa, kounye a se la ye. Nou kapab di Mayisad se premye fwa Mayisad benefisye e nan yon gouvèneman konsa. Nou benefisye 3 gran pon, sa se pa ti bagay. Ou konprann, la yon pon de 63 mèt, sa se kèlke choz. Lè fini, nou benefisye ankò yon lòt pon ankò, e sou Pas Bonbon. Epi nou gen 5 dalo, plis 5 peti dalo ki fèt ankò. Sa vle di, nou kapab di Mayisad nou benefisye sitou pou gouvèneman sa pandan 4 an sa la. Alòske, nan Sèk Alasous, administrasyon Moïse Jouthe la konstwi lise Alexandre Pétion ak lise Sténio Vincent, epi l elektrifye komin Sèk Alasous ki potko janm wè kouran elektrik depi 1919. Ansanm pwojè sa yo se rezilta angajman Prezidan Jovenel Moïse te pran devan moun depatman Sant peyi a pandan kanpay elektoral. Mwen rele Klotid, moun Kenskòf. M konnen sakrifis mwen yo pa pou granmesi. M ap leve pitit mwen yo san papa. Mwen renmen yo anpil, se pou sa m ap travay di. Chak jou, mwen soti douvanjou pou m al vann legim. Gras ak kredi ona Fanm ke gouvènman akòde m, mwen amelyore komès la. Mwen se Klotid, yon Ayisyèn menm jan avè w, e m ap di w, ansanm, nou ka vanse pou pi devan. Gouvènman Repiblik la, Laprezidans, n ap travay pou tout moun ka pwogrese. Aprè depatman Nòdwès ak depatman Nò, Prezidan Repiblik la, Ekselans Jovenel Moïse, remèt otorite depatman Sant yo. Egzakteman nan wout Meridyen ki pou mennen w Disis la, kote nou ape gade, nou ape konstate travay ke Karavàn Chanjman an, li menm li ap reyalize nan zòn sila a. Donk, jan n ap gade a, nou sot pase nan yon zòn kote menm konpaktaj yo gentan fèt swit a travo de ranbleyaj ke yo te fè. La a, se lwil asfalt ke yo depoze. La a, nou wè n ap avanse. Lan zòn sa a, sa se li menm se travay asfaltaj yo, ki yo menm deja fèt. Donk, se yon fason pou n di ke travay ki sou wout Meridyen Disis la, yo ap avanse e ke, m ta ka di, gras a Karavàn Chanjman an, donk moun nan zòn yo, yo vrèman kontan pou yo kapab benefisye de travay enfrastrikti sa a ke nou konnen prezidan an, li menm, li bay tèt li obligasyon pou l kapab fè atravè tout peyi a. Jan l toujou di, se travay li te pwomèt e se travay l ap travay gras a kolaborasyon ekip Karavàn nan, TPTC, CNE, ki yo menm ap travay san pran souf. Vwala, se kokennchenn travay sa yo ki ap reyalize sou wout Méridien Ducis la. Yon lo ekipman k ap sèvi pou egzekite travay karavàn chanjman an jedi premye fevriye 2018 la. Chèf leta a felisite yon lòt fwa ankò palmantè senkantyèm lejislati yo ki te vote bidjè repiblik la pou egzèsis 2017 2018 la ki pèmèt lajan debloke pou achte ekipman sa yo. M te pwomèt wout, m te pwomèt kouran, m te pwomèt dlo, m te pwomèt agrikilti a. Se sa m vin fè. Menm jan nou gentan achte plis pase 150 traktè agrikòl mete nan tout peyi a. Traktè nou wè k ap laboure tè yo, se Leta k achte yo avèk lajan taks ak enpo nou. Jodi a m ap di nou, Leta sa a, s on Leta ke n ap met sou pye, n ap konstwi l pou n sèvi nou. Se sa k fè depite ki la yo, m pale depite Enel Appolon ki depite Tomond, ki pa t nan menm pati ak mwen. Depite Enel nou pa nan menm pati. Depite Enel sou pati Pitit Desalin. Mwen menm mwen te eli sou PHTK. Jodi a nou oblije met tèt nou ansanm. Nou met men nan lamen pou ou. Se tout 10 depatman peyi a k ap resevwa materyèl pa yo pou fè travay konstriksyon wout, kiraj, drenaj, asenisman ak lòt ankò. Nan ekipman sa yo, gen kamyon baskil, bouldozè, pèl mekanik. Atravè karavàn chanjman an, Prezidan Jovenel Moïse ap konkretize pou koulye a youn nan gwo pwomès kanpay li ki vize pou mete tout peyi a an chantye, yon kokennchenn chantye ki pral pèmèt peyi a devlope epi relanse nan tout nivo. Chak depatman nan peyi a ap gen 2 gwo pèl mekanik konsa, jan nou wè gen 2 la. Y ap gen 2 bouldozè, jan nou wè bouldozè lòt bò a plis bouldozè m kanpe sou li la. Y ap gen 2 chajè, jan nou wè 2 chajè sa yo la. Y ap gen 2 woulo konpaktè, jan nou wè 2 sa yo la. Y ap gen 2 gredè, gredè yo la, yo poko rive. Nou konnen, trelè yo gen anpil pwoblèm, paske peyi a di w nou gen, se te pwoblèm ekipman an jeneral nou te gen. L ap genyen 2 kamyon sitèn dlo. Lè m ap pale bagay tou nèf wi, bidjè kriminèl la wi, tou nèf, tou nèf, pa gen anyen di. Se premye fwa nan Nòdwès n ap benefisye asfalt paske depi 1804, 216 an pase, tout gouvènman k pase yo toujou pase nan rizib. Pa janm gen moun ki panse a Nòdwès. Sèt fwa si, prezidan repiblik la, son ekselans Jovenel Moïse deside pou Nòdwès benefisye de asfalt sa. Se 76 kilomèt de wout ki te ka fè byen lontan, anpil gouvènman pase, men yo te toujou abandone n. Men sèt fwa si, nou menm nan Nòdwès, nou jwenn sa. Nou jwenn wout ki relye Kafou Jòf a Ansafolè. Se premye kilomèt asfalt k ap mete sou wout lan la, nou kòmanse pa Andwo. De Ando, n ap avanse sou Basen Ble, men gen yon lòt ekip k ap pran de Ando a Pòdepè. Li enpòtan pou moun Nòdwès ki toujou anvi vin lakay yo. Men malerezman, yo toujou pè poutèt pousyè. Pòdepè, anpil pitit Pòdepè ki ta renmen vin nan fèt Imakile, men yo toujou dekouraje paske nou pa konn gen sa. Bon, sa la kounya la, sa se getch li ye. Kounya la se epesè asfalt la mwen ta pran, mwen ta pran avè li. Kounya la nou, mwen te mezire li, li avèk 10 santimèt, nou te pase epesè asfalt la. Se te yon fyète pou nou menm, moun Nòdwès, nou jwenn wout sa a ke nou te bezwen. Anpil gouvènman pase, chak jou moun ap di y ap fè l, yo pa janm fè l. Men sèt fwa sa, avèk volonte prezidan repiblik la, son ekselans Jovenel Moïse, nou menm moun Nòdwès, nou jwenn wout sa a ke nou t ap mande an. Nou te vote pou li, nou travay pou li. Sèt fwa si, moun Nòdwès ki deyò, sa ki nan patou atravè lemond, moun Pòdepè ki bezwen vin Pòdepè nan fèt Imakile, ki pa janm ka vini paske yo di gen pousyè, gen labou, men sèt fwa si, nou menm, nou gen premye kilomèt asfalt la ki sou wout sa a, wout ki rele Kafou Jòf avèk Ansafolè. Mwen se topograf Ernst, donk aktyèlman la nou nan baraj Latànri. E sa n ap fè la, se yon enplantasyon ke nou ap fè nan baraj la. Donk baraj la se yon total anviwon de gabyon a gabyon, baraj la se 10 mèt. Donk sa nou ap enplante la se finisyon, se finisman gabyon an. Donk ki se 15 mèt. Donk ale, nou avèk lòt teknisyen ki la yo, nou ansanm donk pou nou wè kòman nou te ka avanse ansanm avèk travay la. Gen plizyè mouvman ki fèt sou li pou yo rekonstwi baraj Latànri. Premye baraj la, an 41 sou Elie Lescot. Sa kòmanse sou Paul Eugène Magloire dans les années 50. Magloire moute an 50, li desann an 56. François Duvalier ki inogire li. Li te fè katran 6 mwa pou yo te fè baraj la, kanal prensipal, kanal segondè. Ou wè kote nou ye la a? Li separe katye Mawon avèk Gran Rivyè, baraj la. Tout tè k ape gen pou awoze se nan dezyèm seksyon an. Nan dezyèm seksyon se la ki gen plis tè pou awoze. Se la ki gen plis tè pou moun fè jaden. Moun Latànri ap benefisye baraj la, men moun k ape plis benefisye baraj la se moun ki rete pi devan yo, ki gen plis tè pou awoze, k ape gen pou fè jaden. E se yo tè a pral gen pou bay manje. Nou konn fè diri, nou konn fè kawòt, nou konn fè pwa, nou konn fè chou, nou konn fè yon pakèt kilti. Men depi baraj la kraze, nou pa fin gen menm aksè ankò pou nou fè yo. Men jodi a, depi baraj la rekonstwi, n ap retounen avèk menm aksè nou te gen yè a pa rapò a jenerasyon moun ki ale yo. Jodi a, se Jovenel ki opouvwa kòm prezidan de la Repiblik. Nou di mèsi. E bon mèsi pou mèsi nou. Mèsi pou konstwi baraj Latànri pou nou. Mèsi ankò difè ke li vin akonpaye nou pou nou rekonstwi baraj Latànri ki gen 40 an depi kraze. Misye ap soti gran nan listwa peyi Dayiti si reyalize pwojè sa. M konnen Bondye renmen sa ki bon, Papa Bondye ap kontinye fè lapli tonbe pou rivyè yo pwodui anpil dlo, epi lefètke dlo ap moute e tè yo jwenn kapasite de dlo pou yo awoze, anpil espwa. Lavi! Prezidan Repiblik la akonpanye Premyè Dam peyi a, Anbasadè Taywann peyi Dayiti, kèk minis nan gouvènman an, vizite lokalite Bèlanje, zòn Latibonit, dimanch 27 septanm lan, pou inogire yon sistèm ponpaj solè modèn. Sistèm ponpaj sa ki enstale nan memwa defen jounalis Konpè Filo, pral fasilite plantè Bèlanje yo kiltive plizyè santèn kawo tè epi ogmante pwodiksyon manje anndan peyi Dayiti. Chèf leta peyi a ki fè agrikilti youn nan priyorite l, deja enstale anpil sistèm ponpaj solè divès kote anndan peyi Dayiti. Nouvèl teknoloji sa mete yon bout ak pwoblèm dlo plantè nou yo t ap fè fas anndan peyi a, plèn Gonayiv an patikilye. Apre 3 zan 7 mwa batay ki mande nan peyi sa, m pa janm voye nou goum a pèsonn. Mwen pran kouraj mwen a 2 men pou m di nou renmen yonn lòt, pa rayi lòt. Pa janm kite paske yon moun nan opozisyon, paske dlo sa la e moun ki te vote m, e sa k pa t vote m, yo tout pral benefisye de li. Sistèm sa kote m kanpe la, gon bann timoun ki devan m nan la, m pa di timoun, granmoun wi, ki poko gen 35 an. Yo pa t janm wè dlo nan sistèm sa moun ki poko gen 35 an yo. La gen 35 an depi dlo pa janm koule nan kanal nan zòn sa. Granmoun ki la yo konnen l men jèn sa yo ki devan m nan la, nou pa t janm wè dlo. Jounen jodi a, dlo retounen tout bon vre nan plèn Gonayiv, patikilyèman nan lokalite Bèlanje, aprè anviwon 35 lane. Paske tout ponp ki te enstale depi sou Divalye te tonbe an pàn. Fòk nou fè remake, solèy sa ki t ap griye jaden plantè nou yo, se menm solèy sa Prezidan Jovenel Moïse itilize pou wouze jaden epi pèmèt Latibonit jwe wòl li kòm zòn ki pwodui plis manje. Se angajman sa chèf leta te pran devan pèp la e l ap kontinye respekte angajman li. Travay konstriksyon lopital OFATMA Pòdpè a ap vanse a gran pa. Enfrastrikti modèn sa a pral fasilite anplwaye leta, espesyalman polisye, pwofesè, pèsonèl sante ak lòt moun nan depatman Nòdwès la jwenn pi bon swen sante e nan pi bon kondisyon. Menm jan ak moun Okay, depatman Sid, ki deja benefisye yon lopital OFATMA, Prezidan Repiblik la deside bay moun Pòdpè yon lopital k ap fè fyète moun depatman Nòdwès. Gwo pwojè enfrastrikti sanitè sa a kòmanse materyalize. Travay lopital OFATMA Pòdpè a ki dwe bout pa twò lontan ap reyalize sou 2 kawo tè nan lokalite Lasalin nan Pòdpè. La pral ofri popilasyon sa prèske tout sèvis yo, tankou medsin entèn, pedyatri, chiriji, obstetrik jinekoloji. L ap ofri tou sèvis tankou oftalmoloji, iwoloji, nefwoloji, dèmatoloji, radyoloji, klinik dantè ak yon inite dyaliz. Konstriksyon lopital OFATMA Pòdpè a k ap vanse san kanpe se rezilta kèk pami pwomès Prezidan Repiblik la Ekselans Jovenel Moïse te fè moun depatman Nòdwès nan domèn enfrastrikti sanitè. Chèf Leta a te fè pèp la pwomès e l ap kontinye kenbe pwomès li. Jeremi se youn nan sant yo k ap pwodui kouran 24 si 24. Lè m di w 24 si 24 la, bon kouran se pa kouran k ap tonbe leve, se yon pwodui ki stab, kote tout moun, tout ti machann, tout atizan, tout kapab travay. Pa gen kesyon de balèn, pa gen kesyon de dèlko, pa gen kesyon de pano solè nan Jeremi, paske tout moun ap sèvi avèk kouran EDH la. Mwen se majistra Yves Rose Pierre, mwen se majistra vil Jeremi. M ap di prezidan an mèsi o non tout malere, malerèz Jeremi ki pa gen jeneratris lakay yo, ki pa gen envètè, ki pa gen pano solè. Moun sa yo pa gen mwayen pafwa pou y achte menm yon ti balèn chak jou, men yo jwenn yo jwenn chak gen yon bouton kouran lakay yo, yo kapab pitit yo kapab etidye. Yo si yon bèt mòde yo pandan lanwi, yo kapab leve pou yo wè bèt la, paske lontan nou pa t genyen l. Prezidan Jovenel, nou menm ki nan Jeremi, vil Jeremi renmen w anpil. Mwen se Junior, moun Jeremi. Mwen konnen ak pèseverans rèv mwen yo ap reyalize. Mwen remake moun ki onèt, ki travay di yo, rive atenn objektif yo. Gouvènman an konstwi yon nouvo ayewopò isit, lakay mwen Jeremi, gras a ayewopò sa a, jodi a mwen gen yon travay. Mwen se Junior, yon Ayisyen menm jan avè w. Te m di w, ansanm, nou ka vanse pou pi devan. Gouvènman Repiblik la, Laprezidans, n ap travay pou tout moun ka pwogrese. Sa gen anviwon yon lane depi administrasyon Moïse la ap pèse plizyè nouvèl wout nan divès zòn rekile depatman Nip ak Sidès. Pou kounya, ekip an plas la ap travay sou yon wout ki sòti Savann Anri, Ravindal, ant depatman Sidès ak Nip, pase nan Pikan, travèse Boukan Moran pou debouche nan Kafou Kibidon. Wout sa a, lè w sòti la, ou ka ale Benè, Blokòs, ou ka al Benè, Blokòs, Jakmèl. Lè w fè la, ou ap sòti nan Nip, ou ka tonbe la, lè w rive Kafou nan Monben, ou tonbe nan Lwès. Lè w rive nan Kafou sa la ankò, gen Rakbwa, ou desann la, se kòmsi w travès, ou tonbe nan bouk Kot de Fè. Aktyèlman, gen materyèl k ap travay sou wout la. Epi gen divès santye. E nan depatman an, se kòmsi se yon magi m ye. M nan tout bagay depi se travay gouvènman an, paske prezidan an gen yon sèl misyon, se travay pou lepèp, paske se pèp ki bay pouvwa. Teknisyen Biwo Depatmantal Travo Piblik yo sou plas, 11 kilomèt deja pèse. Y ap travay san kanpe pou fasilite echanj komèsyal ant popilasyon Sidès, tankou Kòtdefè, Degazon, Grigri, Jamèvi ak zòn sou kote l ak moun depatman Nip. Travay sa a kòmanse soulaje lavi moun zòn yo. Nou an sòm an venteyinyèm syèk, men nou menm nou pa t menm nan 1 syèk. Nou abite nan yon espas motosiklèt pa ka sikile, bekàn pa ka sikile, moun gwo vant pa ka al lopital lè yo gen gwo pwoblèm se sou nan ka. Sa te yon pi gwo pwoblèm paske tout moun gwo vant ta dwe nan yon eta nòmal ke yo dwe al lopital pou yo akouche. A pye m konn al Sen Michèl, m al Fondènèg a pye, n al Miragwàn a pye. Kounye a gras Bondye kounye a n gen wout pou n pase pou n ale. Nou byen kontan. Gen plis pase 300 mèt lineyè beton ki mete sou wout Tavila ak Kafou Grigri. Zòn sa yo te enpratikab pou machin tankou pyeton nan sezon lapli. Nan Mòn Jera, teknisyen yo ap travay sou yon devyasyon ki mennen nan komin Fondèblan. Chantye sa a ap reyalize nan lide pou garanti sekirite moun k ap frekante wout Fondèblan an. M ap di prezidan ak tout gouvènman felisitasyon paske sa ankò pi bon e m swete l kontinye fè sa l ap fè yo. Gouvènman an ap betone tou kafou Monsinyak, komin Fondèblan. Travay sa demare depi anviwon 3 semèn, daprè teknisyen MTPTC Nip yo. N ap fè yon beton la jiska 250 mèt lineyè sou rantre wout Fondèblan an. Donk, jan w ap gade la, ke nou kòmanse avèk travay la la. Donk, nou fè 125 mèt lineyè sou yon bò deja. Donk, menm jodi a la, nou t ap travay la a, se apèn chantye a lage. Donk, nou kòmanse la, nou prèske a 25 pousan. Administrasyon Moïse Jouthe la ap kontinye pote sèvis Leta a bay popilasyon an tout kote atravè peyi a. Prezidan Jovenel Moïse detèmine, li p ap kanpe nan jefò l ap fè pou akonpanye sa ki pi fèb yo, sitou sila yo sistèm nan te mete sou kote nan zòn rekile yo anndan peyi a. Sou twonson wout Kafou Chal Koray la, teknisyen travo piblik transpò ak kominikasyon ranfòse travay yo. Gen 3 ekip pou koulye a ki sou wout la. Nan zòn Soma, teknisyen yo ap louvri wout la, alòske nan Wòch Myèl ak Mòn Wowo, se preparasyon k ap fèt pou mete asfalt. Wout Kafou Chal Koray la, se youn nan aks priyoritè e prezidan Jovenel. Donk, e nou wè nesesite nan moman ki difisil, pati ki pi difisil nan wout la pou n fè yon entèvansyon, pou n asfalte 1.6 kilomèt. Donk, n ap fè drenaj sou 2 kilomèt, men n ap asfalte 1.6 kilomèt. E travo sa yo ap kòmanse semèn pwochèn. Wòch Myèl, m di w se pati ki pi difisil nan twonson wout Kafou Chal Koray la. Donk, e gran travo yo ap fèt la, nou gen pou n fè drenaj sou prè de 2 kilomèt, men n ap asfalte ant 1.6 kilomèt a 2 kilomèt. Abitan k ap frekante wout sa ak moun k ap viv nan zòn nan remèsye prezidan Jovenel Moïse pou travay sa k ap reyalize sou wout Kafou Chal Koray la. Jodi a se yon gwo plezi pou nou pou m wè travay sa k ap fèt la, paske zòn sa se yon zòn menm bèt pa t ka mare la tèlman la te gen wòch, e moun ki te ret la yo sanse de moun yo ki te imilye. Jodi an la, pou yo wè se yo k ap resevwa gwo kokenn chenn travay sa, nou di prezidan an mèsi e nou di depite Papillon tou mèsi, paske si se pa t li menm ki te desann ansanm avèk prezidan an la, jodi an la n te ka pa gen wout sa la. Pa rapò a jan l te ye la, tè rache, kraze, brize a, l te konn bay, lè lapli te konn tonbe, l te konn kreye anpil pwoblèm. Se alèd de sa kounye a la ki fè l ka pa yon pwoblèm. Wout Kafou Chal Koray te konn koze anpil dega nan tan pase yo, daprè ansyen depite Rolph Papillon, ki bat bravo pou gwo amelyorasyon ki deja gen sou wout la. Pati ke w ye a la, se zòn ke yo rele Wòch Myèl la, se li menm ki pi difisil. Nou konnen zòn sa, chak ane te gen yon aksidan machin, e se li menm ke nou kòmanse asfalte jodi a la. Donk la, dèyè do m nan la, se enjenyè yo ki ap kontwole avèk topograf yo ki kote pou yo mete 0,40 sou wout la. Pi m gen woulo sa ki devan m nan la ki ap fè preparasyon an. E m panse ke disi lendi, n ap kòmanse asfalte zòn sa. Ansyen palmantè a fè konnen se gras ak bòn volonte chèf leta a travay sa yo ap reyalize nan komin Koray. Nan komin Koray, jiskaprezan, prezidan Jovenel Moïse poko janm di nou bagay pou sa l di n nan se pa sa. Li te pwomèt nou apre Matye ke l ap ede moun yo pou yo fè kay, kay sa w ap gade la, se nan pwogram Karavàn Chanjman ke l fèt. Li te pwomèt moun yo ke l ap ba yo yon moulen pou diri nan plenn Fon di Kak, kote m ye aktyèlman la, moulen diri a deja la, l ap enstale. Li te pwomèt nou wout la, se wout la k ap fèt la. Donk, m panse ke komin pa m nan se youn nan gran benefisyè de pwogram gouvènman Jovenel Moïse la. Aprè asfalt fin mete nan mòn Wowo ak Wòch Myèl epi zòn Soma, travay yo pral kontinye nan lòt zòn sou wout Kafou Chal Koray yo, daprè responsab yo. M gen 52 zan sou tèt mwen la, men m pat janm gen wout menm. Chak jounen yo di y ap fè wout, fè wout, men m pa janm okenn reyaksyon ki fèt. Men se sou prezidan pa m nan m vin wè wout la te deside pou fèt. Jodi a nou twouve nou nan wout Kafou Jòf Gwo Mòn, kote m ap kòmanse depi Kafou Jòf Gonayiv pou ale vè Lakil. Nòmalman n ap travay sou 36 kilomèt. Nou di prezidan Jovenel mèsi paske otrefwa nan tout lòt prezidan ki te pase yo nou pa t wè sa yo menm, men avèk arive Jovenel nou wè l ateri. Si w ap gade la, nan moman mwen menm mwen te vini isit lan, machin mwen prèske pa t ka pase la. Men akoz enstabilite politik peyi a, nou te kapab gentan pi lwen toujou. Izin nan fasilite pou wout la fèt pi fasil, pou rann lavi moun ki bò isit la kapab jwenn yon lòt fason pou yo viv. Se lè pa gen wout, bagay yo difisil, men depi gen wout, nou gen espwa kanmenm. Moun yo kontan anpil, yo kontan, yon jwa, y ap fete kounye a ki nou pral gen bèl wout. Pafwa konn ap sot Gonayiv w ap vin isit, se nan kò kraze lè w la ke w pa ka menm dòmi, yon fason w fatige nan wout la. Nou bezwen lapè pou travay la li menm li kontinye avanse. Genyen yon lòt izin ki pral derape tou ki pou ale nan depatman Latibonit. Moun Latibonit k ap gade m la, sonje m te di nou kanal yo ki an tè bati ke nou te kire nan mwa me 2017 la, mwen te di nou gon lè k ap rive fò nou kòmanse reflechi pou n betonnen yo. Enben se moman an k rive la. Izin pò la rive tou. Izin sa a pral enstale nan Dezo ki pou fè nou kòmanse travay pou gen travay de betonaj ki pou fèt. Menm lè nan rès manda k rete a nou p ap gentan betone tout 208 kilomèt kanal yo, prezidan k ap vin apre m nan la ka kontinye avèk nou. Sa vle di nou menm fò n kòmanse konprann pou n konnen Kisa nou vle pou peyi a? Pou n konnen egzakteman lè gen eleksyon k pral rive yo, ki wout nou vle fè ak peyi a. Paske 208 kilomèt kanal ki nan Latibonit la, fòk yo tout betone. Men mwen menm m ap gentan mete enfrastrikti yo, m ap petèt gentan kòmanse travo yo, m lòt prezidan k ap vini la ka kontinye yo. Gon lòt izin ki la, ki se yon izin agrega, ki pral enstale sou rivyè Lyankou. Li menm se li k pral fè matyè premyè ki pou ale nan izin beton an ki pou pèmèt beton fèt pou kanal yo fèt. Apre sa, nou wè gwo pèl eskavatris sa yo k la a, yo pral mete yon sistèm anba yo ki pou pèmèt pèl sa yo vin de pèl anfibi. Pèp la, m konnen gwo mo sa yo difisil, m pral eksplike nou byen. Sa vle di lè yo di de pèl anfibi a, yo pral chanje chèn nou wè ki fèt an fè a, yo pral mete yon lòt tip de chèn nan yo pou yo vin pi wo e yo pral chanje pèl la tou pou mete yon pèl ki pi long pou n al kire kanal Sali Flodwe. Kanal sa a se yon kanal, se li menm se yon sòt de devèswa ki genyen lè flèv Atibonit la li an kri. Se kanal sa a ki pran pati nan dlo a, k al voye l nan lanmè, ki pou anpeche dlo a anvayi plantasyon diri ke moun Latibonit genyen nan zòn Lagranj. Lit n ap mennen pou n rekipere sa ki pou ou, sa ki pou tout Ayisyen. Sa yo vle fè nou enjistis pou li a, fòk nou met men ansanm pou abi ak enjistis sa fini. Nou pap kanpe! Nou pap kanpe toutan pèp la pa pote laviktwa. Lit m ap mennen antanke prezidan an, se menm lit chak papa, chak manman nan peyi sa a ap mennen chak jou. Se pou sa, avèk fèmte, detèminasyon, konviksyon, kouraj ak sajès, n ap fini ak tout sa ki kont enterè pèp la. Ansanm ak pèp la, n ap travay pou nou rebay Ayiti sa ki pou Ayiti. Frè m ayisyen, se moman pou nou mete fòs nou ansanm. Pou n kase chenn divizyon ak chire pit lan. Epi pou n tounen lib ankò. Ou menm ak fanmi w merite sa. N ap pote laviktwa. Sa ki pou Ayisyen ap ret pou Ayisyen. Èske tout reyalizasyon sa yo pa gen yon retonbe pozitif sou peyi a? Èske tout sa prezidan fè nan peyi a pa bon? M toujou di sa, an Ayiti, lòske w bon, w ap mouri fasil. W ap mouri pi rapid, ou p ap viv lontan. Etidyan ki bon toujou mouri, jounalis ki bon mouri, avoka ki bon mouri, tankou Mèt Dorval, prezidan ki bon mouri. Pa kite moun k ap fè divèsyon, k ap fè w kwè nan sa ke w kapab konprann. Lè Jovenel fè ponp dlo yo li mete pano solè ki pou pou ponp yo ka mache a solè, èske l pa bon? Lè l chita fè pon sou yon seri de rivyè, èske yo pa bon? Nou sot gade tout videyo la, èske se manti m t ap bay? Èske lè prezidan ap fè santral elektrik nan tout peyi a, èske l pa bon? Koupe kontra avèk sektè prive pou ke bagay yo vin pou Leta, èske l pa bon? Poukisa ou oblije rete nan manti ak pwòp tèt pa w? Pou di ke prezidan pa t ap fè anyen. E nou konnen peyi a malad. Menm nan vi pa w, gen de bagay ou bezwen reyalize l ap pran tan. Imajine w yon peyi ki gen 11 milyon moun pou bay tout sèvis, sa ap pran tan. Se pou sa, ke chak Ayisyen gen yon devwa pou yo fè la. Se sèl prezidan wi ki vini k ap denonse bagay yo, di ke bagay yo pa dwe fèt konsa. Li di w sa, li pale avè w, li di w bagay yo pa t fasil pou li. Bagay yo pa fasil pou li pou l travay. Paske gen moun ki la k ap bloke l. Opozisyon ap bloke l. Opozisyon an depi ke ou pa ou pa nan bò pa moun nan, ou nan bò pa w, li pa dakò ke jan w ap reyaji, li pa dakò ke ou ka gen yon opinyon kontrè a li menm. Non, Ayisyen tèlman renmen chèf, li toujou vle se li k pou dirije, menm lèske li konnen l pa kapab. Li konnen l pa pral fè anyen, li konnen peyi a gen tout pwoblèm sa yo. Anpil moun konnen tout pwoblèm sa yo, men le fè ke y ap pran on ti mil dola nan men moun sa yo k ap met, k ap bloke peyi a, rès pèp la mèt soufri. Epi se menm moun sa yo wi ki di ke y ap defann ou. Se menm moun sa yo ki toujou di, m ap defann ou, ann ale, n ap al kraze palman, n ap al dis, n ap al dat. Sou non w. Pandansetan, y ap fè divèsyon sou non w, y ap fè kòb yo. Pitit yo viv aletranje. Madanm yo ak pitit yo, tout ap viv aletranje. Lè w pale de konstitisyon, konstitisyon pa pot anyen pou mwen. Si prezidan an vle chanje l, si l wè ke l pa bon, paske li menm tou, li viktim de konstitisyon sa. Konstitisyon sa te di l ke leta dwe ba l lekòl gratis, li pa jwenn li. Li menm tou konstitisyon sa fè l soufri. Li se pitit sòyèt, li konprann tout sa pèp la t ap pase, tout malere. Li konprann yo. Se poutèt sa li eseye kreye de bagay ki ka pote fwi pou malere. Nou menm, nou prefere manje l. Poukisa? Paske li tire enterè w. Paske l koupe yon kontra nan men w. Yon kontra k ap fè anpil moun soufri. Men, ou menm ou te konn fè kòb ou pou lajan. Menm jan tou lè yo te touye papa Desalin, gen anpil moun ki te kontan. Men jodi a, menm fanmi moun sa yo, menm moun sa yo ap di Desalin se yon ewo. Menm jan tou, lè nou touye Jovenel, gen anpil moun ki kontan yo touye Jovenel. Yo di Jovenel pa t ap regle anyen. Men èske tout reyalizasyon sa yo nou sot gade a, èske yo pa bon? Tankou gen anpil lòt m pa mete. M pa mete baraj Marion. Gen anpil baraj m pa mete ki t ap konstwi. Gen anpil lekòl m pa mete. Gen anpil lòt bagay m pa mete. Men nou konnen yo al fè rechèch pa nou. Nou pa oblije nan ipokrizi ak pwòp tèt pa nou tout lasent jounen. Nou pa oblije, nou mete nan tèt nou, anpil Ayisyen gen nan tèt yo depi yon prezidan vin fè 5 an. M ap voye kòdoleyans pou pou Martine, pou premye dam nan, Martine Moïse. Li se yon fanm vanyan e li pwouve kapasite l. Menm si ke Ayisyen, lè w pwouve kapasite w ke w ka fè yon bagay, se pa ou y ap onore. Se lè w pwouve w ka fè betiz, w ap gen moun dèyè w. Yon gwo kout chapo pou la premyè dam. E m ap di rest in peace a prezidan ki fè yon pakèt efò. Ki fè yon pakèt efò pou li pou li reyalize kèk bagay pou pèp la. E l gentan koupe yon pakèt kontra. Demen si nèg yo pa gagote kòb sa yo k ap itil pèp la. Paske m te toujou ap imajine, analize ke lajan leta pa janm rive nan men leta vre, paske leta te toujou koule sou dèt. Leta pa t janm gen de kwa vrèman a survivre. Men Jovenel te fon jan pou l rale tout lajan sa yo mete kay leta. Leta pa t janm gen kòb vre, paske lajan dwàn yo pa t al nan pòch leta. Tout lajan, lajan ou tande DGI bagay, Lè direktè a gentan tèlman fè rakèt, li gentan al lakay li avèk yon pakèt lajan. Se sa k al nan men leta, e ti gabday monnen an, tèlman gen raketè nan yon peyi. E ou menm, aprann jije tèt ou, pa kite moun jije w. Pa kite lòt peyi vin foure bouch paske nou pa ka jere tèt nou, paske nou pa ka bay yon prezidan jistis. Se vre, m konnen peyi a, anpil moun mouri san yo pa jwenn jistis. Men prezidan merite jistis. Se yon prezidan, se pa yon senp moun. E li te gen volonte. E l pwouve l te gen volonte. Paske li konnen si l met dlo nan peyi a, menm lè l pa la, malere a ap ka plante, l ap rekòlte. Li konnen sa. Se sa fè l fè sa li wè ki nesesè yo, tankou kouran e dlo yo, li mete ponp solè sou yo. Se enpòtan. Se enpòtan pou nou tout. Mwen m pa benefisye dlo yo, men gon fanmi m kèlkonk k ap benefisye dlo a, k ap benefisye nan ponp sa. Menm lè e peye l ta peye, men jaden l ap wouze, li p ap tèlman wè gen sechrès. Pa gen okenn peyi nan mond lan ki mache sou lapli, ki ap tann lapli pou l fè jaden. E sèl Ayiti m te konn tande pawòl sa. Tout peyi mache a ponp dlo pou yo wouze jaden. Se sa fè yo gen jaden. Plantè ayisyen yo gen anpil kouraj pou yo plante. Yo gen anpil kouraj, gen ki pa janm lage. Yon gwo kout bravo pou yo. Ke prezidan, ke l repoze an pè. Men m swete ke li jwenn jistis. Nan jistis sa, se pa leta, yon lòt leta ki pral fè jistis pou prezidan. Se pèp la ki pou fè jistis tèt li. Leta pa ka konbat moun sa yo. Leta pa kapab. Pou kont leta li pa kapab. Li pa kapab. Ou menm aprann konprann tèt ou. M swete w ou damou yon milat epi nèg nwa ki la bò kote w la. M konnen se pa tout nèg nwa ki fo. Pa tout nèg nwa. Gen nèg nwa ki ta plis renmen w koupe nan mizè ke y evolye. Konsa tou gen milat ki bon milat. Men gen k pa bon tou. Gen se enterè pwòp pa yo sèlman yo wè. Ou menm kòm kòmanse antre nan batay la pou nou delivre peyi a pou prezidan Jovenel pa mouri 2 fwa. Bat pou l pa mouri 2 fwa. Li lè pou konprann, pa kite politisyen, jounalis jwe nan tèt ou. Aprann fè dediksyon pa w. Aprann gade konviksyon w. Aprann aprann konnen tèt ou. Konnen moun ke y ap di de li a. Mwen m pa tande, si Ayisyen vin di m entèl sesi, entèl sela, m pa tande, m pa pran, m pa kouri al rapòte. M swiv, m aprann. Paske Ayisyen se konsa yo ye. Il faut que ou menm ou bay tèt ou, ou gen konviksyon ak pwòp tèt ou. E pa lage lit la. Wè sou, wè sa, se meyè okazyon nou genyen pou nou delivre peyi a. Yon prezidan mouri pou yon koz, epi koz la nou tout konnen. Ann fè yon sèl pou nou kache chèn sa, chèn esklavaj sa. Chèn esklavaj yo pran nou pou pa konn li. Rest in peace a prezidan. Prezidan, mèsi. Mèsi paske ou te gen volonte pou fè. E pa paske ou fè non, paske ou te dwe fè plis ke sa ou fè yo. Mèsi paske ou te gen volonte pou fè. Pafwa, gen moun ki gen volonte pou l ede w, men l pa genyen, men l manifeste tou lè volonte.